Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Si w se yon moun ki renmen mizik, ki pratike mizik oubyen ki ap viv ak mizik, videyo sa se pou ou. Èske w janm mande tèt ou poukisa gen mizik depi w kòmanse tande l ou pa ka sispann tande l? Poukisa gen mizik lè w ap tande l ou santi w dimilòm? Poukisa pafwa se lekontrè, tankou Lionel Benjamin ta di l, gen mizik k ap toujou met dlo nan je n? Jodi a nou pa pral pale de mizik tankou yon distraksyon. Nou pral pale de mizik tankou yon fòs. On fòs ki aji sou emosyon nou, sou sèvo nou e menm sou lespri nou. Non pa m se Billy Lilith. Nou kontan pou n la ansanm avèk ou. Sijè videyo a se ki enpak mizik genyen sou moun espirityèlman, emosyonèlman epi syantifikman. N ap balanse jingle la, ou pral abòne ak chanèl la epi n ap tounen. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Bonjou bonswa tout moun, on fwa ankò byenvini, chapo ba pou ou paske w rive jiske la nan videyo a, rete jiska lafen paske m gon lòt gwo bravo pou ou. Èske espirityèlman mizik genyen gwo enpak sou moun? Repons lan se wi e se pa yon bagay nouvo. Nan Labib, yo rakonte nou istwa wa Sayil ki te konn gon move lespri ki ap boulvèse l. E chak fwa David te jwe pou wa Sayil, te jwe mizik pou wa Sayil, ebyen, move lespri ki t ap boulvèse wa Sayil la te kite tèt li. Konsa, nan divès istwa lame nan tan lontan ki te konn al nan lagè, yo fè mansyon de chan, de mizik kòm eleman ki te konn la tou nan konba yo. Menm si w pa twò danse kole ak legliz, men ou pa fouti di w pa konn tande chante Jeriko, Jeriko, miray la kraze. Si w konn chante a, ebyen gon istwa ki apwopriye avèk chante a. Tout sa se pou m ka montre w ke mizik te toujou la e l te jwe yon gwo wòl nan kesyon konba, nan kesyon lame, nan kesyon pèp depi nan tan lontan. Sa montre ke mizik pa senp, li ka pote lapè, li ka pouse w aji tou. Se pa tout mizik ki leve lespri, men se pa tout mizik tou ki move non plis. Tout depann de ritm nan, sa k ap di ladan l epi ki lespri ki dèyè mizik la. Syantifikman, sa ki frapan se paske lasyans vin konfime sa Labib te deja montre nou. Rechèch yo montre lè nou tande mizik, emosyon nou aktive, batman kè nou chanje, sèvo a antre nan diferan eta. Sa vle di mizik gen pouvwa reyèl sou lespri avèk kò nou. Donk sa m ap di w la se pa rezilta opinyon oubyen kwayans, men se pito rezilta etid ki fèt, se bagay ki pwouve. Sou plan emosyonèl, se vre mizik antre nan zòrèy, men li desann nan kè. Nan sèvo a, yo fè nou konnen genyen 2 zòn ki lye avèk manifestasyon mizik yo. Youn nan yo se amigdala epi lòt la se ipokanp. Lè mizik ap jwe, lè zòrèy nou tande mizik, zòn sa yo, yo aktive. Se poutèt sa, on mizik ka rive fè w kriye, gon lòt mizik ki ka fè w sonje. Konsa mizik ka geri w, oubyen tou on mizik ka boulvèse w. Lè w konnen mizik gen tout pouvwa sa a, ou pa ka konsome l san reflechi. Antanke atis, antanke kwayan, sa nou koute konte, sa nou chante konte, sa nou repete yo konte. Nou pa jis ap tande mizik pou tande, nou ap kite chak mizik nou tande fòme nou, fòme moun nou ye a. Lasyans montre tou ke mizik lage dopamin nan kò a, yon sibstans kò a pwodui ki bay on sansasyon plezi ki fò nan nou menm. Men sonje, tout plezi pa bon pou lespri. Se pou sa, disèneman enpòtan anpil nan chwa mizik nou yo. Mizik se yon benediksyon, men li mande responsabilite. Chwazi mizik ki bati w, chwazi mizik ki leve w, chwazi mizik ki rapwoche w avèk Bondye. Si mizik gen pouvwa sou kè w, asire w ke l mennen w nan bon direksyon. Like videyo a, abone ak chanèl Billy Lilith epi ekri nan kòmantè a di m ki mizik depi w ap tande l li fè gwo enpak sou w. Babay tout moun, n ap wè byento.